Vwala, madam, mesye, donk nou prezan Okay, kote ke nou prezan nan gran bal sa, gran sware. Kote ke Roody Roodboy, Mass Konpa, se bal sa ki te anonse pou 9 janvye, bal du Nouvel An. Donk se prestasyon Roody Roodboy la nou apèn sot swiv la, avèk yon trè bèl pèfòmans, donk nou sot asire nou, kote ke Roody Roodboy sot mete anpil chalè pou fanatik yo. Donk ou menm k ap swiv nou, ou sou Aken Pam, se pa w, e w ap gade Mass Power Mache Konpa. Donk nou pral gen pou nou fè yon ti pale avèk atis yo la toutalè konsa, paske Roody Roodboy fin jwe, Mass Konpa pral rive talè konsa, yon trè bèl fèt, moun Okay kontan, sa se bal du Nouvel An. Donk se yon plezi pou nou prezan la, ou menm k ap gade live la, n ap mande w pou w pataje l e n ap swete w yon trè bòn ane 2021. Donk nou prezan Okay nan klèb sa ki rele Backyard, grand sware Mass Konpa, Roody Roodboy, madam, mesye. Donk se Roody Roodboy ki ouvè sware a nan lè minwi konsa, donk Roody Roodboy a non-stop, yon pèfòmans, donk yo apèn tèmine la. Donk nou pral pèmèt ke ou gen, nou pran de twa mo nan men Roody Roodboy, ki se pòtpawòl jenès la ki jodi a pral gen pou fè yon ti pale ansanm avèk nou la jodi a. Donk rapidman nou pral pèmèt ke nou fè yon ti pale a Roody, e an atandan ekip Mass Konpa ap rive la pou nou ann ale. Donk an atandan ekip Mass Konpa ap rive la, donk n ap gade e nèg yo ki ap rive vrèman. Donk vwala fanatik ap pran dè foto la. Fanatik ap pran. Se yon plezi pou nou avèk ou jodi a, ou Okay, yon trè bèl pèfòmans. Deja, kisa w konprann de, alò, èske w satisfè de pèfòmans ou jodi a nan Okay? M ap salye w, m ap salye tout telespektatè, tout fanatik Roody Roodboy ki branche, tout moun sou entènèt la ki pral gade show sa oubyen k ap gade show sa. Anpil lanmou pou nou. Of course mwen satisfè. Se yon plezi pou mwen pou m vin klotire toune Roody Roodboy lan nan vil Okay. Kounye an m pral pran yon ti vakans. Nou kòmanse jwe depi kòmansman mwa desanm nan. Alò depi an novanm men vrèman san kanpe a avèk ekip la. M gen yon ekip solid ki ansanm avè m ki konpoze de Saj, e Spino, e nou gen gongis nou, Will, nou gen e Tinès ki sou kibòd lan, nou gen BJ, nou gen Mia ki nan koral ansanm avè nou, nou gen Eddy ki sou tanbou an, nou gen Samy ki sou batri a. Se yon bèl ekip ke nou fòme e nou fè yon eksperyans ekstraòdinè a nèg yo ki kòmanse depi nan live virtuel Trinity an e m tou kenbe men a nèg yo pou m fè fòma full band nan epi n ap avanse avè l. Toune full band nan, li klotire jodi a nan vil Okay e m panse n ap rekòmanse balanse petèt aprè kanaval si leta ap fè kanaval. Ok, jisteman, donk, an palan de full band, donk, se yon atis ki fè yon bòn pati nan karyè w, se an solo ke w t ap pèfòme. Donk, jodi a, eksplike nou kòman tranzisyon sa, kòman w konprann tranzisyon sa, èske l te fasil pou ou? Donk, kòman eksperyans sa a ye pou ou? Li te ka pi difisil pou mwen si m te antoure avèk de moun ki pa pwofesyonèl, men gras a Dye m gen yon bèl ekip, e yon ekip e kote pèsòn pa gen gwos tèt ladan l, pèsòn pa sipèsta ladan l, tout moun egal ego. Mwen respekte Saj, Saj respekte m, Samy respekte m, m respekte Samy, Spino respekte m, m respekte Spino, tout moun nou chill ansanm, nou manje ansanm, nou trip sou lòt ansanm. So, se yon ekip kote nou tout egal n ap viv. Donk, li pa t ase difisil pou mwen, poukisa? Paske nou gen yon ekip ki gen prèske menm tranch daj. M te vle pou ekip pa m nan pa gen ankenn granmoun ladan l, pou se de jèn ki gen menm objektif ansanm avè m, ki gen menm bi, epi pou n al yon kote ki se siksè a pou n al fè gòl. Ou konprann? Yeah. Anfèt, nòmalman, an si peu de tan, donk ou fè, nou santi gon jeu d'ensemble nan ekip la. Donk ki kote maji sa sòti? Èske nou repete chak jou? Donk di nou kòman ou fè vrèman pou nou jwenn jeu d'ensemble sa. Pa gen sekrè nan fè kola, bagay la se repetisyon li ye. Nou fè anpil, anpil, anpil sakrifis pou nou kapab repete prèske 3 fwa pa semèn. 3 fwa pa semèn max minimòm pou nou repete yon fason pou nou te jwenn sa n ap chache a. Paske men menm nou konnen tanperaman m se nèg ki renmen konpetisyon. Demen si Dye ve, ban m on mwa edmi pou nou wè djaz sa, lè m kòmanse sòti nouvo mizik, nouvo pwodui, pou nou wè kalite mizik ke band sa k ansanm avè m nan pral jwe e ki rezilta nou pral pote pandan ane 2021 an. Ok, dènyè kesyon petèt paske ou fatige anpil. Donk nou konnen w se pòtpawòl jenès la, nan kanaval ou vle di sa w vle di a. Donk èske ane sa li posib pou nou jwenn Roody Roodboy nan kanaval e si n ap jwenn li tou èske se pral menm tèks angaje yo ke nou pral jwenn Roody Roodboy? Ane sa m pap sòti meren kanavalèsk, m ap pran poz sa. Mwa janvye a se yon mwa m pral konsakre a studio, a fanmi m. M pral pran yon 10 jou nan yon peyi etranje avèk madanm mwen, pitit mwen. Tounen m tounen se studio chak jou pou m ka pwodui nouvo mizik pou ane 2021 an. Byen mèsi Roody Roodboy, ou te sou Ake Pam Se Pa w e Mass Power Mache Konpa, se yon plezi. N ap swete w bòn ane. Anpil lanmou pou nou, bòn ane, sante a tout moun ki t ap tande m. One love. Vwala, madam, mesye, donk nou sot tande Roody Roodboy ki Okay nan pèfòmans sa, e Mass Konpa, Roody Roodboy aswè a nan bal du Nouvel An. Donk nou pral gade èske nou kapab fè yon ti pale avèk atis Sage. Donk mwen ta avanse kamera, avanse kamera. Nou pral fè yon ti pale avèk atis Sage. M ap mande fè yon ti eskize nou pou nou ka fè yon ti pase. Vwala. E la, e nou prezan avèk youn nan gitaris trè talantye, trè pwometè, Sage. Jodi a, nou ansanm avèk ou, Okay. Yon bèl pèfòmans avèk Roody Roodboy. Di nou kòman w santi w nan anbyans Roody Roodboy la, nan ekip sa, kòman w santi w, èske ou santi w lakay ou? E avan tou, m salye tout fanatik atis Sage. M salye tout moun k ap gade show a nan moman an. M salye ou menm Mass Power, animatè serye, k ap fè yon bon travay nan depatman. M pa t di l ankò wi. Animatè serye, Mass Power. Kòrèk, kòrèk. E pou byen di w, m santi m nòmal. E nou konn sa ja deja, depi m pa alèz yon kote, m p ap la. Ou konprann? So, tout toune an, sa te byen pase, nou tout moun satisfè. Ou konprann? Bèl, bèl ekip, gwo ekip. Waw! Ok, anfèt nou, anpil moun te wè ou ansanm avèk Kenny Demang, e nan Kenny Way sitou. Donk anpil moun te konprann ke, enben, se te yon trè bèl patenarya, men pa la swit ou pral wè ke ta pral gen, ou ta pral lache Kenny Way. Kisa k te eksplike, èske kite Kenny Way al jwenn Roody Roodboy, èske desizyon sa te osi fasil pou ou, e kòman w te rive pran desizyon sa? Bon, jiska prezan m ka di w, se pa kite Kenny Way. So, m fè yon kanpe sou karyè mwen menm avèk Kenny Way. Sa vle di jwe live, sa vle di w p ap wè m sou sèn avèk Kenny Way. But m toujou ap travay pou Kenny Way, yon pakèt bagay, san moun pa konnen. Men pou byen di w, mwen fè l se pou karyè solo, pou atis Sage. An atandan gitaris la lib, epi n ap jwe a Roody. Epi nou gen lòt bagay, nou gentan lage la deja, epi gen lòt gwo bagay k ap vini. An palan de gwo bagay, n ap poze w paske nou konnen w fatige anpil. Donk, yon dènyè kesyon, nan 5 an ankò, ki kote w wè atis Sage? E, a, n ap gen yon gwo atis Sage wi. Yon atis Sage k ap avèk gita l nan men l k ap jwe pou tèt li. Lè w di pou tèt li, kisa sa vle di pa egzanp? Eksplike pou moun k ap gade la yo. Pou m klè avè w, atis Sage an solo ap chante epi gita l nan men l. Èske Sage, yo pral jwenn yon Sage k ap chante, lead vokal, bagay serye sa nèt? Li gentan fèt deja. Li gentan fèt deja. Ok. Vwala, Sage, se yon plezi ou sou Ake pa m se pa w epi Mass Power Mache Konpa. Donk se yon plezi, m panse n ap toujou pale kòm patnè. Epi m ap swete w deja bòn chans avèk Roody Roodboy. Epi deja yon trè bèl ane 2021. Mèsi Mass Power e mèsi tout moun k ap gade nou la. BJ avè m la. Epi e pa bliye al swiv Atis Sage tout kote. Atis Sage an kreyòl, ATISSAJ, tout kote nèt. Ok, bon bagay. Donk nou avèk BJ la kounya, se li menm ki te akonpanye Roody Roodboy. Se li ki te akonpanye Roody Roodboy sou stage, se li ki t ap chante ansanm avèk li. Anpil moun petèt pa twò konnen li, m pral kite l fè yon ti eksplike kiyès li ye an si peu de mots. Donk bonswa, se yon plezi pou nou resevwa w sou platfòm Ake pa m se pa w epi Mass Power Mache Konpa. Donk fè yon ti pale nou enpe de ou pou moun k ap gade w la, paske gen anpil moun ki wè w men ki pa gen twòp enfòmasyon de ou. Bonswa Makepa, bonswa tout moun, bonswa, bonswa tout entènot yo. Bon nou konn sa l ye deja, se Bòt Jil e dezyèm chantè Roody Roodboy e m santi m fyè paske m la ansanm avèk nou aswè a la. Enben kisa l ye? Se prepare, n ap bay bèl mizik, prepare epi tou m pral ba w bèl bagay. E pa gen anyen ankò non. Ok, BJ èske definitivman ou se yon manb nan Roody Roodboy oubyen ou se moun k ap fè gig? On senp gig pandan toune sa avèk Roody Roodboy? Monchè e on bèl kesyon wi, kesyon an e men nòmalman definitivman ou deja wè Bòt Jil, BJ se yon manb nan Roody Roodboy san pwoblèm paske mwen la depi e m kwè sa gen plis ke e 5 an de sla depi n ap frape ansanm but pa gen okenn pwoblèm but ou ka wè kote depi Ben Roody Roodboy la an gran konplè mwen menm mwen toujou la ansanm avèk li n ap frape. Ok, èske eksperyans chante sa, èske se avèk Roody Roodboy ou vin fè li, oubyen ou te gentan gen pwòp mizik pa w deja, pa egzanp ou chante pou kont ou pa egzanp? Wi, e mwen te gen mizik mwen deja wi, mwen te gen yon pakèt mizik mwen deja, mwen te Pa egzanp? Mwen te gen yon mizik mwen te fè ansanm avèk yon komedyen ki te rele Matyas, ki te titre Kite l ale, men se yon afro beat li te ye, m te videoklipe mizik sa, epi mwen te gen kèk lòt mizik mwen te featuring ansanm avèk lòt atis, e lòt gwoup tou, bagay sa yo, se kanaval. Mwen te gen yon pakèt lòt mizik, mwen te gentan gen eksperyans li deja. E depi m piti, e m ap chante, m ap fè pratik, kòmsi m ap fè sa k, kòman m te ka di sa? Kòmsi m ap travay, kòmsi fè eksperyans nan mizik. M kòmanse legliz avèk sa. Men apati de la, menm avan mizik, mwen menm ansanm avèk Roody nou te kontre, men Roody te wè bagay yo, Roody konnen kiyès Bordjul ye, kisa l ka fè. Epi tou Roody di, monchè, pa gen pwoblèm, se zanmi m ou ye, se frè m ou ye. An nou met tèt nou ansanm, ann travay pou monchè, ke siksè pou nou. Ok, bon bagay, Mass Konpa pral kòmanse la, n ap di w mèsi paske ou te avèk nou. Donk te sou Ake pa m, se pa w, epi Mass Power Machin Konpa, se yon plezi. Donk m ap swete w bòn chans epi yon bòn ane 2021. Bon bagay, bon bagay, m ap di mèsi ansanm avèk tout moun ki te branche, mèsi ansanm avèk ou Ake pa m se sa, mèsi ansanm Ake pa m se pa w, mèsi, mèsi paske nou te resevwa m, mèsi anpil. E tann Bordjul, paske m gen yon single ki pral sòti ansanm avèk videyo la, m mande nou kontinye follow Bordjul sou Instagram, Facebook, YouTube e Twitter. M ap kenbe ansanm avèk mwen epi tou m gen travay pou nou. Mèsi bokou, mèsi anpil. Mèsi bokou, madam, mesye, w ap swiv e se te Bordjul, youn nan atis ki akonpanye Roody Roodboy nan toune sa a e ki dabò vin fini toune li Okay nan Backyard nan bèl sware sa ki batize Bal du Nouvel An, Mass Konpa Roody Roodboy. Ekip Mass Konpa deja on stage, y ap tcheke, m ap mande kamera mete sou mesye yo. Donk se ekip Mass Konpa k ap tcheke la. Nou pral pèmèt ou viv Mass Konpa, n ap gade tout mesye yo byen poze la. Epi, aprè nèg yo k ap fè dènye tchèk yo, ou sou Ake pa m se pa w, m ap swiv bèl pèfòmans sa, Bal du Nouvel An entre Mass Konpa, Roody Roodboy. Donk nou sot asiste ak prestasyon Roody Roodboy lan, yon prestasyon non stop, anpil plezi, bon mizik. Epi la, se Mass Konpa k ap monte la, k ap fè dènye tchèk yo. On attend Gracia Delva, èske wòch la pral woule aswè a? An atandan, ou menm k ap gade live lan, pa bliye pataje live lan, epi ale sou chak paj yo, abòne avèk paj yo, like paj yo, like Mass Power Mache Konpa, Ake pa m se pa w, epi konsa, w ap pèmèt ke nou kapab avanse. Donk, Roody Roodboy fin jwe, se Mass Konpa k ap tcheke, nou pral gade èske wòch lan pral woule aswè a, madam, mesye, donk, n ap pèmèt ou rete gon vi sou mizisyen yo ki ap fè tchèk, an atandan ke nou retounen pou nou kapab pran de kòmantè avèk ekip Mass Konpa. Men se Dènye News ki pral asire tranzisyon an. Donk, n ap mande kamera mete kamera sou, kameramann nan mete kamera sou DJ an ki pral frape la. Donk, se Dènye News, se sa? Wè, se misye ki pral asire tranzisyon an la, donk pandan kèlke minit, an atandan ke mesye yo tcheke la. Donk, n ap ret tann. Men ou menm k ap gade live la, nou mande w pataje, pataje, pataje live lan, kèlkeswa kote w ye. Donk, pataje epi like paj lan, kite kòmantè w. Nou Okay, Backyard, bal du Nouvel An entre Mass Konpa et Roody Roodboy. Et déjà, nous avons assisté à la performance de Roody Roodboy, madam, mesye. Donk, n ap pèmèt ke ou viv DJ News ki pral asire tranzisyon, madam, mesye.